Kote w ye, paske nou pa prèske tande w, se yon bagay ti tèt, de tèt, on tèt, twa tèt k ap pale, pou nou al nan ki tèt ou yo menm? Si koupe klou yo te la, l ta di depi w pran ti tèt la, ou pran tout. M salye Bob C, m salye w Pierre e Guerrier, m salye Pierre Renel. Monchè, nou te, nou menm o nivo matris, ou konnen depi lè Netty fin mouri, e nou pran, nou tèlman pran yon gwo kou, e nou pa t ka, nou pa t ka e pase sou kadav Netty pou nou kontinye ap frape san nou pa t bay tèt nou yon ti tan pou nou gade e bagay yo, e nou menm o nivo matris. Men e nan faz peyi a rive la, e moun tèlman, nou tèlman ap tande, ap tande pawòl, nou panse, e pa rapò a batay nou fè nou menm anndan peyi an, pa rapò a konba nou mennen, pa rapò a atachman nou avèk e mas defavorize, kouch defavorize an, paske nou menm, depi nan mizik nou, nou te toujou klè men ki tip de konba n ap mennen, e pa rapò a batay tou nou mennen o nivo Sena a, atravè gwoup 4, ki li menm se yon antite anndan sektè demokratik lan. E batay sa yo, se batay nou te toujou mande pou respekte konstitisyon an. Bon, jodi a nou vin tonbe nan flou. Efektivman, nou tonbe nan flou kote bagay la pa defini. Nou gen palman li menm pa l ki pa egziste. Nou gen yon tyè Sena ki la kanmenm, nou gen 10 eli. Nou genyen yon premye minis, e nou tout konnen nan ki kondisyon premye minis lan la. E fò m di w, m pa gen yon bagay pèsonèl avèk Ariel Henry. Dayè, se yon doktè ki, li menm, toujou, toujou disponib pou kèlkeswa moun ki rele l, mwen menm pèsonèlman. Sa vle di m pa gen yon bagay pèsonèl. E ni m pa nan konfli tou avèk sektè demokratik la, ki se gwoup konba, kote nou mennen gwo konba ansanm, e n ap gen pou n kontinye mennen konba pou chanje lavi pèp ayisyen ansanm. Men e la, ou konnen nan tout anbyans politik, nan tout batay politik, w ap toujou jwenn kèk pwen de dezakò. Bon, nou menm, nou angaje nou, nou menm o nivo matris, nou siyen akò Montana. M ap di sa pou Bob C, nou pa gen prezidan nan pòch nou. Nou menm o nivo matris tou, nou p ap gen ni minis, ni anyen nan gouvènman tranzisyon sa, paske nou vrèman vle yon tranzisyon koupe fache. Yon tranzisyon kote tout sa nou te konn di popilasyon an, batay pou chanje sistèm nan. Nou p ap ka chanje sistèm nan si nou pa batay pou nou ranfòse enstitisyon yo, korije dega ki fèt nan enstitisyon yo. Sa vle di jodi a, lè nou gade, nou wè palman an plonje, se 10 senatè eli ki rete. Lè nou gade, nou wè sistèm jistis la, gade sa nou sot ap pale maten an la, se yon gwo, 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 gwo pwoblèm. Fòk nou batay pou nou ranfòse l. Nou pa ka kontinye nan plonje a elimine enstitisyon yo. Mwen menm sou baz sa, m panse fòk gon prezidan pou ki mennen tranzisyon an. Fòk se yon prezidan tout moun tonbe dakò avè l. Pa gen kesyon de gwoup sa gon grenn, gwoup sa gon grenn, gwoup sa gon grenn. Mwen menm si m te wè gon demach ki te gen yon non sou li, m pa t ap rantre ladan. Paske m pa nan rantre nan demach ki gen non sou yo. Se ansanm pou tout moun chita pou yo di bon, men kiyès n ap bay mennen tèl tèl misyon paske li gen kapasite, li gen dimansyon pou l mennen l. Paske nan sa nou ye la jodi an, m vrèman vle nou fini avèk istwa akò a. Fòk nou fini a istwa akò a paske jodi a kote n ap pale la, moun Bèlè ap pran bal, silans absoli, moun pa ka mache anba lavil, ti machann pa ka rete kanpe devan ti komès yo anba lavil e lekòl pral ouvè. Nou konnen kijan kesyon lekòl la ye jodi a, se pa tranch yo mande, yo mande lajan. E depi w pa bay tranch nan jan l ye a, w ka pèdi plas ou. Sa vle di klas nou di n ap batay pou li a, jodi a klas sa an difikilte. Li te deja an difikilte, li vin 10 000 fwa plis an difikilte. Lè n ap tande tou paralèlman kantite lajan mesye yo foure men yo pran nan rezèv repiblik lan, nou wè sa yo, se de bagay pou n al chita pou nou fè deba sou yo e pou nou konnen kijan nou pral repare bagay sa yo le pli vit ke posib. Sa vle di mwen menm mwen panse, mwen menm mwen panse m rive nan yon faz e kòm gwoup politik, Matris rive nan yon faz, yo menm yo di fòk yo pran pozisyon, e yo pran pozisyon, mwen menm kòm kowòdonatè, m koube m anba pozisyon majorite nan Matris la pran, e nou pa gen anyen nan pòch nou kòm prezidan, nou pa gen anyen kòm premye minis, men nou gen yon ansanm revandikasyon ke nou menm nou kwè ki dwe respekte. Pa egzanp, kesyon prizonye politik yo, pa gen wout pa bwa. Pa gen wout pa bwa nan jou k ap vini yo, prizonye politik yo dwe deyò. Sa nou klè sou li. E se ansanm revandikasyon mas la, ansanm mobilizasyon yo k ap mete yo deyò. Sa se yonn. Dezyèmman, kesyon Petwo-Karibe, gen de gwoup ki siyen akò sa, yo menm yo di w se a sa yo atache paske yo santi yo gon dèt sou do yo, fò yo libere, fò yo jwenn lajan sa. Fò yo jwenn pwojè yo. Sa vle di gen de gwoup ki atache a sa. Nou menm, o nivo matris, masak ki fèt nan katye popilè yo, masak ki kontinye fèt, masak ki fèt sou manm nou, masak ki fèt Dèlma 32, e m pwofite okazyon sa tou pou m di sou Karayib FM, masak ke lamafya fè sou Jovenel Moïse, m ta renmen limyè fèt sou li, paske m pa vle pou mesye yo kontinye ap pran kadav Jovenel Moïse pou y al nan eleksyon avè l kòm yon zouti elektoral. Paske jodi a, chak nèg ki te fè pèp la mal, ki bezwen reparèt, ou wè l parèt a yon bagay, li di w jistis pou Jovenel. Bagay la vin tounen yon zouti elektoral, epi fanmi, pitit li, ou ka sezi wè, moun sa yo pa janm jwenn jistis paske mesye yo pran bagay la, yo fè l tounen yon zouti elektoral. Nou ta renmen limyè fèt sou yo. Sa vle di jodi a, se de peyi n ap pale. Se de lavi moun n ap pale. Nou menm matris nou siyen dokiman sa e nou kanpe dèyè sinyati nou. Se yon fason pou nou di lòt gwoup yo, menm si yo nan lòt demach, idantifye tèt yo nan bagay, epi an nou mache, an nou kole pou nou wè si nou ka retire bagay sa le pli vit ke posib, paske popilasyon an, li pa nan fè akò avè nou non. Nou menm nou fè l kòm aktè pou nou pèmèt ke nou jwenn on jan pou nou ateri. Pou nou mete enstitisyon an plas. Men, wi, pou nou mete enstitisyon yo an plas. Men popilasyon an li menm, li rive nan yon pozisyon li pa kapab ankò, l ap soufri. Mwen menm, mwen menm mwen viv li. Lè w gade moun ki viktim yo la nan Gran Sid, malgre yo jwenn plizyè moun pote èd ba yo, ke nou felisite, m pa bezwen konnen kijan yo fè, men lefèt ke nou lonje bra bay sila yo k pi fèb, men ki bay la, se benediksyon an se pou li li ye. Nou chèche benediksyon nou, e m panse n ap jwenn benediksyon. Men, nou pa ka kite, nou pa ka kite moun sa yo anba mòso twal. Fòk gon Leta ki kanpe, fòk gon Leta ki solid, ki kanpe, menm si se pou yon tranzisyon 2 zan, yon tranzisyon 1 an, m pa konnen kijan ansanm n ap deside l, men fòk gon Leta ki kanpe ki di bon, ban m al òganize moun sa yo paske se pitit peyi a, nou pa bezwen konnen kote yo ye anndan peyi a, depi yo la se Ayisyen yo ye fòk yo jwenn akonpayman. E gen anpil lòt pwoblèm ankò. Mwen m panse pozisyon matris la li klè. E m ap di sa pou tout moun, m ap di sa pou tout moun. Matris pa nan kenn konfli avèk sektè demokratik. Matris pran pozisyon l kòm gwoup. Matris pran pozisyon l kòm yon antite ki abitye pozisyone l. Paske nou gen pou nou kontinye batay mas la ansanm. Nou pa gen pou n fè divizyon jan Mèt André Bon, mwen fè ti rankont avèk Doktè Ariel Henry. Nou pa nou rankontre? Non, m pa fè, m pa fè, non, nou pa rankontre. Nou pale, nou fè ti pale nou, nou fè ti pale nan telefòn. E monchè m pap ba w manti, Doktè Ariel Henry te ekri m yon ti tèks pou l di m, L ap tann sipò ou. Kato m panse fòk nou wè. Dakò, ok Kato, nou pat gen nouvèl ou, se enpòtan pou n te gen nouvèl ou. Men ou konnen, ou konnen nan, mwen menm, m se yon moun ki sensè, ou konprann, m pa pral wè avè w si m konnen m pap ka fè anyen pou ou. M pa pral chita avè w si m konnen m pap ka regle anyen pou ou. Men se yon moun, jan m di w lan, se yon moun ki gen bon, se yon bon moun, kòm doktè, m konn malad, m konn malad doktè Ariel, li ede m. Sa vle di mwen menm m pap kite politik fè m bliye bon kote yon moun. Ou konprann? Men pou premye. Egzakteman. Men pou kesyon Ayiti a, fòk nou menm matris nou vote pou gon egzekitif a 2 tèt. Mèsi anpil, Mèsi bokou Karayib, se t on plezi pou n te fè ti pale. Mèsi doktè a, lè moun yo nan politik la gen ti pwoblèm.